Ou pa di m anyen, sista. M la sè m non, mèt pale. Oh, m ap pale avè w sista, m pa kache di w sista, m vle mache n ansanm. Li bo gason, li konn abiye, li santi bon, e li janti, m pa kache di w. Kite m fè yon al chita sou chèz la la, ou konnen vant la kòmanse ap di m ti odò. Si. Pou chita la. Fanm sa ap dòmi anndan an la. Menm manje li poko met nan dife. Epi ou tande ou di travay, travay. Kounya lide w di w leve, hein, madmwazèl. Konsa m ap veye w. Kounya lide w di w leve. Depi nan 5 è, madam gade, madam gade, depi nan 5 è m konnen m leve la m ap travay, men m gentan ouze, m bale, m pwòpte. Men depi maten sa m poko met pwa nan dife pou fè manje. Jodi dimanch li ye wi. Depi samdi patwon, depi nan vandredi patwon voye kòb ba ou pou fè manje andedan kay la. Kot pwovizyon te ou toujou dwa. Oh oh. Èske se mwen k ap travay avè w oubyen se ou menm k ap travay avè m? M pa konprann. Lè patwon te mete m la, li pa mete m pou ban m tou non. M pa konprann sa w ap di a non. M pa konprann sa w ap di a. Ou pale avè m jan w vle nan kay la, m pa konprann. Se granmoun ou ye, granmoun pa bat granmoun. Se avè m w ap travay wi. Kòman se avè m ap travay la? Timoun piti m ye? Ti bebe m ye? E vre? Bon ben pou ok, m ap fè patwon an mennen m ale nan lòt kay tande. Degaje w. Wa degaje w paske se. Enben l degaje l tankou te sòt paske w veye m twòp nan kay la. Pou jan m ap sèvi avè w anndan yon kay. Ou veye m twòp. Kounye a la pou w ap di m konsa m kontwole w twòp. Wi. Men fò m manje alè wi. Se ou k patwon oh. Ou manje alè? Wi, oh se travay m ap travay. Se ou k patwon, ou k mari m. M pa nan la m bezwen alèz mwen la. Sòti, sòti. Mete w deyò teke. Lè m viv yon kote di m ap al pi bon pou mwen. Bon sa m baw regle pou mwen. Oh Jezi papa, sa map fè? Sa pou m fè bon. Kòm tou misye kouche anndan la, li pa twò mal. M pa ka jwenn sinyal anndan kay sa. Bon, m eseye soti deyò a. Petèt m ta jwenn ti sinyal, m a rele sè m nan pou m konn sa pou m fè. An sa pou m fè franchman. Si, gade, et chita sou chèz la. Bon, kounye a, kote l prale? Tcheke l pral tcheke la, wi. Tcheke l pral tcheke. Si, gen de bagay, mesye, gen moun ki bagay pou wè, mesye. Zenge gentan gate sanm la wi. Konnen sa fèm mal m paka jwenn Chama sou telefòn antouka fòm rele Master wi poum regle afè telefòn nan pou li paske m bezwen gen telefòn nan. Alo bonjou kòman w ye antouka m pa pli mal non mwen menm m te bezwen w ou pa twò okipe la silvouplè ki kote m ka rejwenn ou la. Ebyen ok dakò. Mesye, kounya la li pral soti la. Heyy bon. Ayayay. A kòman tout aksyon yo nèt k ap fèt yo. Pa gen pwoblèm avè l. Kounya la se soti, li pral soti, li pral dèyè ti medam gaye fray. Anmwey! Papye! Papye! Bon moun kanpe la m pa wè zonbi, misye fin varye nan menm tèt mesye. Kote zonbi a? Bon moun ap pase tout la, kot zonbi a? Kot zonbi a ye? Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w frè m, kalme w, kalme w. Qu'est-ce que tu as la men? Poze. Poze, poze, wè kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w. Oh Letènèl papa, bagay yo fin dejenere nan menm nèt, m pa wè kisa pou m fè non Letènèl. Oh kalme w frè m, kalme w. Mezanmi sa pou m fè la? Oh! Misye te ban m nimewo anperè a pou m al eseye rele misye pou m konnen kisa pou m fè. Sa vle di misye ta fè yon premye travay pou ou e ou ta fè yon poze. Kalme w. Lavi sa. Sa k ta di sa? Ki lòt nimewo sa ka rele m la? Ban m eseye pran l pou m wè. Alo? Wi. E pa Anperè Samuel non. Se pitit li k ap pale avè w la. An, yon moun te ba w nimewo l pou l te fè yon travay pou ou? Ebyen, kòm li pa la, m ap eseye travay pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou ka tcheke m demen si Bondye vle. Demen, m gendwa pa disponib nan maten, bò zòn midi w ap jwenn mwen. W ap tou mache ak yon ti wonm, yon balèn. Ah ok, ou pa konn kote w ap vini an? Ebyen, whatever sa w pran, yon moto oubyen yon machin, l ap antre anndan Jan Tonde avè w, bò simityè Kadyab la. Epi, kenenpòt moun ou kwaze nan wout la, mande l pou Anperè Samyèl, l ap montre w kay la. Pa gen pwoblèm non. Maladi a sou de pye ba ou. Enbyen ok, m ap tann demen si Bondye vle. Kèt mesye, tout bagay repoze sou do m la vre. Kounye a fò m ta jwenn Abadjiga wi, pou m pale Abadjiga. Waw mesye, m santi fanm nan enterese anpil wi. M santi manzè enterese anpil anpil anpil. Wè fanm sa, nan menm poul ye, nan box mwen lap ye baz. Map ret tann li vini baz. Bonjour. Bonjour, oh, kòman w ye la belle? Mwen anfòm e ou menm? Oh, ou anfòm. M anfòm. Waw, m pa kache di w depi lè m te fin wè w la franchman tout sa m ap fè se ak ou m ap panse. Vrèman? Ya! Ou vrèman enterese m de. E vre? Ya. Sa m te bezwen nan, e ou konnen zanmi m lan ki te avè m otrejou an. Epi zanmi w lan, telefòn li an l te pran l, e m ta renmen pou ta fè m jwenn telefòn nan pou m te kapab ba li. Non, sa w di m bby? Wi. Kòman? Jan w wè m di w lan konsa wi. Jis li pran telefòn? Li pran telefòn nan nan dèyè pòch li. Nan dèyè pòch zanmi w nan wi? Wi, paske nan pòch li l te ye. M p ap ba w manti bby. Si m te gentan konnen, wè, wè pou ou, m t ap, m t ap fè w, m t ap fè l bay telefòn nan deja. Si w ta fè sa pou mwen, m t ap vrèman kontan wi. M p ap ba w manti. Tout sèvis ou mande m, m ap rann ou l. Dakò? Kèt! Fò m fè yon fason la wi. M ka pran telefòn sista pou m pran nimewo a sou telefòn nan. Fò m rele ti blan kanmenm. M vle kwaze a ti blan. Ay! Medam, m santi m lib, m santi m bay nan lakou a la, anperè a pa la. Lakou nan men m, wè ti medam yo, m pral fè yo pase anlè. Anlè m ap fè yo pase. Kounye a la, mwen wa nan lakou a la. Lè ti anperè wè m al met bagay kounye a, m ap ka fè sa m vle. Santi m lib, m dwèl. Kounye a la, m pral poze m an bon jèn jan. Kounye a depi, wè, wè, wè sa anperè a te fè m nan, m p ap di l anyen. Men kounye a m ap byen pare, zeng zeng, bagay. M byen poze m nan lakou a la. Ti fanm, kote w ye la? Men mwen ti anperè. A, m depoze m deyò a la, m t ap depoze kèk bagay dèyè a la. Sa, sa, sa gen istwa, en? Eh, mezanmi, ou pa gen lwa, ou toujou move ou menm. Sa k pase? A, m nan pou m lage la, m santi m jwenn bagay nan men m wi. Non, w konnen papa m pa la, monchè. Non, gade, pa w pa la, tout bagay nan men w wi. Gen bagay, gen pa lòt jou m chita ou disparèt sou men san m pa konnen. Papa m te kite ba w pou disparèt. Monchè, depi lòt jou m bezwen w pou n pale bagay sa, men m pa janm ka gen chans wè w. Paske ou konnen m pa gen tan. Monchè, se yon mesaj yo te ban m ba ou. Ki mesaj li ye la? Ou te gen yon gwo lwa pou te sou, leve m frape atè. Li ban m yon gwo kout pwen nan do m. Lwa a di konsa, pou sispann bwè kleren. Lè mwen m te di m di w non m pa bwè kleren ankò. Nan la m di konsa, lè je w klè, m ap bwè men m pa janm ka jwenn ou nan lakou a. Lwa pa vle w bwè kleren ankò. Mwen menm sa, mwen menm sa, yon lwa mwen te a. Wi! Oh! Lwa sa leve m piw! Men, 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 manke m wi. Ou kapab pale m de ou kounye a? di w renmen m se vre, men mwen gen mari, mari m lotbò, se li k fè tout bagay pou mwen, e l se yon moun ki mechan anpil, anpil, anpil. Oh! Bagay serye wi. Bon, pou m byen di w, ah, sa pa anyen. Ou konprann? Sa pa anyen. Bon, m p ap ba w manti. Bon, kòm li poko ap vini, sa ou konprann sa m di w la, li poko ap vini e anplis tou, whatever sa w bezwen an, m ap ba ou l cheri. Oh, se la, e la, ah, se la koze a vin regle kounye a. Ah, bon, apa m kenbe nou, papa. Ah, gèt, mesye, kote gèt manke m ap mòde m la, mesye. Mesye, nan 4 kote Black la banm la, m gentan pase 2, m rete 2 kote. Kèt. Ah, ok. M wè sa m ap fè. M pa gen telefòn nan men m. M pa vle pou m al pase lòt 2 kote yo la, m ta vin rankontre avèk bòs la epi pou se kòve m fè. Paske m pa gen telefòn nan men m. M fè yon lòt ide wi. M ap retounen kot Magda pou m wè si l ka fè yon fason pou l pale avèk eleman l te kwaze a li menm pou fè m jwenn telefòn nan. Se sa pou m fè. Pwoblèm nou Badigan. Demen sipoze rive n ap gon travay nan midi. Travay ou di wi! Hey! Se yon vere! Fè yo mache a tout ti mayo wi. N ap frape. Ti kasav, N ap frape. ti mistach. Pou n byen frape. N ap frape. Ou bon sou kout majou. N ap byen trete l epi pou n voye l ale. Byen trete l. Ah, mwen al bay chen yo kèk ti manje dèyè la. Yo poko manje non. Pa gen pwoblèm, men kòmanse prepare bagay yo. An bon, yon ti tèt mayi m ap bouyi pou yo. M ka pran bagay wi. Epi pa gen pwoblèm. An bon, oke. Mezanmi, al gen afè wi. Si sa ap deranje w tou si pa egzanp m te ka al wè w lakay ou? Bon, antouka, n ap gentan fin pale. Anben, pa gen pwoblèm. Loch manman mwe. Dat pou miche vin pran telefòn sa nan menm la map dil map vann nou telefòn lap fè kaka. Yow! Ay se ti kòk, sa k gen? Sa k gen? Ah patnè, men pa patnè m ou ye men. Sa k pase? Yo, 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 sa k pase men? Sa k pase? Yo, bon, yo, m gen anpil bagay pou m di w, yo, vin, vin, vin chita anlè a la. Vin chita monchè, ale, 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 yo, yo, yo. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ki news men? Kòman men? Sa k pase? Ban m di w. Bon, e pa respè m te ka pran nan men w non frè. Non, ou fò w ka oblije pran l paske ou deja frè m deja men. Yo, pou m Yo ban m 2000 dola pou li la tou, fò m di w sa wi. Ah, yo, bon, bon, ah, ban m di w monchè. Pale, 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 pale vit, pale cho. Fanm nan, fanm nan. Ki fanm sa? Fanm nan menn, fanm nan enterese frè. Fanm nan rele m talè a. E fout yes yo di misye, misye menm ap ranse. Yo, yo, Magdala menn. Oh. Medam, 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 medam fann mwen yo. Yo, non, ban m di w. Yo bon sa, w ap pran hein. Ah, monchè, m pa sou sa menn. Yo, m pa ba w manti, manzè nan sans mwen menn. Manzè nan sans mwen. Kòman? Pale avè m. Manzè di m konsa, manzè di m konsa, fò m ka fè l jwenn telefòn nan. E patnè m ou ye, e ou pa blo m. Kòman w ap fè? Ou konn bagay yo deja ti kòk menn. Gade, wè pou m bay telefòn sa la. Wè, fò fanm nan ta. Non ti kòk, non ti kòk. Granmoun ou ye m pa ka nan jwèt avè w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wè la, 2000 dola m ap rate la, epi m ba l telefòn nan. Ban m ba w monchè. Telefòn mwen, chèmèt, chèmèt. Ban m ba w, ban m ba w, ou ka jere sa pi byen menn. Yo, fò jere sa pou mwen, jere sa pou mwen men. Yo, ou pa fanm menn. M gentan konprann sa w ap di a ou ret la jere l, jere l, jere l. Kite bay telefòn sa tande papa. M ap jere tout bagay men. Pa gen pwoblèm frè. E sa pou di m depi talè a frè. Alèz monchè apa. Sè m nan. Ou pa mwen makomè m nan. Mesye m pa wè w mezanmi. Ooh, pri a moute gras la desann. E pa dat m ap mache la non, m byen bezwen w. E vre? Pitit o m pran lari a la, m sòti, ou konnen koz zafè m pa gen telefòn nan, yon bagay m bezwen al regle la, m pa gen telefòn nan, m di ban m tounen pou m al chèche wè kote m wè w sou lakay ou a pou m ka pale yon bagay avè w. Se yon ti mache m t ap fè la, ebyen ann tounen ann al lakay. Anben ann ale non sè. Ye hey Gad zege kite baryè a tou ouvri M pa konprann sa zege ap banm la menm non. A zege w la Ou bon jeran tou. Pitit ou mele. Wouch pitit M tèlman sot mache la gòje m sèk. Mwen m tou chita wi mwen. Chita non. Eyy. Men sis. Mèsi sè. Sè m, di m non sa w t ap di m nan, di m non. Pitit, men sa m te gen pou m di w. Depi maten m nan lari a la m ap mache. Ou sonje lè sè Mono te vin kote nou an la, lè l t ap pale de afè yon bòs la? Kounye a, jan m di w la sè m, m al chèche gen kontwòl bòs la. Kounye a, mwen gen yon zanmi m ki rele Black la. Li gen tout kontwòl zòn nan. Kounye a, m jwenn ansanm avèk li, li montre m sa pa ka lòt ke bòs la. Ou gentan konnen se li menm. Bon, ou poko fè rankont ansanm avèk moun nan? Non! Depi sou jan sè Mono te esplike nou, l te dekri l ban nou an. Epi jan m di w la, Black la montre m foto l sou telefòn nan. M gentan wè se li menm. Kounye a la, Black la esplike m 4 kote m ka jwenn ansanm avèk bòs la. Men depi maten m pran lari a la, sè m ou pa mande m kòb, m gentan pase 2 kote. Antouka ou smart papa. Ban m ba w non. Sa k fè m pa gentan file nan lòt 2 kote yo la pou m wè si m pa jwenn li, m pa vle kwaze l pou m fè kòve, paske w konnen m poko kwaze l e fas a fas. M di ban m tounen kote w koz m pa gen telefòn nan pou w ka jere afè telefòn nan pou mwen. Pandansetan ou wè w kwaze ansanm avè m nan, se ansanm avèk mastè m sot kwaze la, m sot pale ansanm avè l. Ou konnen e zanmi m ye, m ap jere tout bagay pou ou. Lòt ti jenòm nan ki te avè l la? Wi. Ooh monchè si w ta fè sa pou mwen li tap bon pou m pran vòlè sa. Epi bous li a pat menm te gen anyen ladann pou m pa vòlè sa gwòsè telefòn sa. M pap pran sa nan men l. Tou banm tou rele sou nimewo la. Fè sa pou mwen ma sè. Wè ti fanm nan, ti fanm avanyè a. Kòman, kòman jan w te wè? Non, manzè nòmal. Manzè nòmal anpil baz. Manzè nòmal. Wè telefòn sa li menm, li tounen sa kore pwèt. Wè, gad non. Kiyès sa? On vòlè wi. Alo? M pran apèl tou. Wi, alo, se kiyès? Se Magdala. Magdala? Ah, ok. Fanm bous mwen an? Pase m ni non, pase m ni, pase m ni. Ah, ok. M ap pase w li. Yeah. Alo? Sa k pase? Non, e pa de kesyon ba w telefòn non, m ap ba w telefòn nan. Non, pa fè m ni. Kòman? Yeah, m, ok, m ap ba w telefòn nan, men ou menm kisa w ap ban m? Lajan? Ou wè m jennen pou lajan? Oh oh, sa ka rive bous mwen pa t gen kòb? Pa, ah, pa fè sa, gade cheri, ou wè la, n ap jwe bagay yo an granmoun. An granmoun. W ap vin lakay mwen, ki bagay sa ou pa konprann? Yeah, kòm m konn wè w nan zòn nan deja, e pa vre? M te kwaze w nan zòn nan. M te wè w t ap moute, e pa sa? Enben kay mwen an lè l ye depi w fin rive nan zòn nan menm kote nou te kwaze kote w te pran bous la annik rerele m ankò m ap vin dèyè w. M ap vin dèyè w ou pa bezwen pè. Yeah tout bagay konkli? Ok ok pa gen pwoblèm non pa bliye non no kou ankò.